fidèl, Senyè. Ou fidèl, Senyè. Ou reyalize ke Bondye fidèl, di sa, Bondye ou fidèl. Bondye ou fidèl. Béni soit l'Éternel. Mes chers amis, nou kontan maten an, kòm abitid nou toujou ansanm pou nou pale de non sa ki se Jezi. E malgre tan nou genyen an pa kapab sifi pou nou pale de non sa ki sible pandan tout pelerinaj nou sou tè sa, nou pa gen tan ase pou nou pale de non sa. E mwen gen yon chans, yon posibilite, e chak fwa m reyini isi an, oubyen nou gen chans pou n tande m, oubyen nan mikwofòn sa, e fòk mwen di nou sa. Mwen remèsye chak moun ki te kite aktivite materyèl yo. Chak predikatè, chak minis, chak doktè ki la nan sal la, nan dat 6 out 2022 a, ki te kite aktivite yo, ki te vin selebre jou sa avè m isi an, mwen gen yon remèsiman enfini pou ou jou sa. E san oubliye lè kolektè ki te avèk nou e ki pèmèt jodi a nou gen yon lòt aspè de levanjil. Bondye beni nou. Nou di w mèsi. E maten nou pa gen anpil tan. Nou genyen sèlman 20 minit. E mwen menm, lòske Labib nan men m, e kòmsi se yon sware w ban m pase avè w. Bondye beni w. Bondye beni nou. E kòmsi pou mwen menm se yon sware w ban m pase avè w. Pase pale de Bondye, fòk ou konnen Bondye an swa pou pale de Bondye. Men frè e sè, nou vle pale de yon tèm maten an. Alò n ap nik prezante l, men nou p ap di anyen ladan l, paske pa gen tan. E si tout fwa ou pa santi w fatige, ann mete debou avèk mwen. N ap regade nan liv pa w la. N ap gade nan 1 Korentyen chapitre 15. N ap pran yon sèl vèsè. Nan vèsè 58 la. 1 Korentyen chapitre 15, le verset 58. E n ap li o non de Jezi Kris. Ainsi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Seyè, mèsi enfiniman pou gras, mizèrikòd ou yo ou akòde anvè nou. Gen anpil nan nou, se de kokobe ki fè dè zefò maten an, ki vini nan sent egliz ou. Seyè, chak moun ki gon malèz, e maten an, Seyè, nan adorasyon, nan tout lekti de la pawòl ki te fèt pandan tout jounen sa a, e malèz sa kapab twouve yon medikaman. Seyè, n ap mande w beni sèt pòsyon de lekriti, afen ke chak moun kapab edifye o non de Jezi Kris. Amèn. Mèsi, nou kapab chita. Bondye beni nou. Bondye beni legliz la. Ann di ansanm, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mes frères et sœurs, nan pasaj ke nou sot li la, se nan 1 Korentyen chapitre, nan chapitre 15 lan, jisko 58èm vèsè a. E tèm nou ta dwe pale de tire de chapit sa a, e san retire san twal de fon nou genyen, se ann kenbe linite nou an fò. Bondye beni nou. E tit nou ta dwe genyen tire de pasaj sa a, se ann kenbe linite nou an fò. Bondye beni w. Bay byeneme bò kote w la lanmen, prese l lanmen, epi m pral di w sa pou w di l. Èske w prete l lamen deja? Di, èske w kenbe linite w la? Èske w kenbe linite w la? Èske w kenbe inite w la? Pasaj sa a se premye epit apot Pòl te ekri avèk lè Korentyen. Nou remake nan veni Mesi a, lòske mesye yo t ap fè yon deskriptivite atravè Mesi a, yo t ap pale nou de anpil bagay. Yo te ban nou yon dat ke l te vini, e yo ban nou yon dat ke li ale. Nan ane 55, apre 33èm ane lanlèvman de Lasansyon, nan ane 55, apot Pòl t ap dekrive pasaj sa a pou l te voye l nan liv nan peyi Korentyen yo oubyen bay pèp Korent yo. E lòske Pòl te santralize l nan pasaj sa a, lòske l t ap gade eta lavi pèp korentyen an, sa vle di se yon eta ki dezagreye, sa vle di yon eta ki anòmal. Nou kapab konprann, e legliz la pa sèlman gen de moun onèt ki chita sèlman ladan l, men gen de vagabon, gen de moun ki pa onèt tou ki nan sosyete a. Bondye beni w. Lòske Pòl ap dekrive eta moral e pèp korentyen an, li pral twouve yon mo enteryèman nan chapit sa a, ki se la koreksyon. Lòske li ta pral santralize l dan la koreksyon, sa pral vle di ke nan eta moral oubyen eta espirityèl ke ki t ap devlope nan vil Korent lan, li pa t fè Pòl plezi. Pòl te pran ladispozisyon pou l te ekri pasaj sa a, pou l te voye l a Korent. Pou l te dekrive lavi pèp la, pou l fè yo santi yo pa sèlman chita ap bat men bat bravo oubyen ap pratike le peche, men tou sèlman yo bezwen chanje de yon eta e pase nan yon lòt eta. Bondye beni w. Chanje de yon eta pase nan yon lòt eta, se kòmsi nan metafizik lan, Pòl ta pral di ke li ta pral dekrive antanke yon cheni ki ta pral devlope nan sistèm papiyon an. Se la ke Pòl t ap egzije lè Korentyen soti nan eta ke yo te ye a, sa vle di nan eta peche ke yo te ye. E lòske Pòl t ap fè yo santi yo dwe sòti, sa vle di ke yon koneksyon a linite de Dye pa kapab chita dan le peche. Pou w konekte avèk Bondye, pou w rete santralize nan linite w avèk Bondye, fòk ou deplase w nan eta kote w ye a. Bondye beni w. Lòske yo pale de inite, nou wè nan premye eta, Dye li menm li kreye linivè. Nan Sòm 90, le vèsè 2, li di, De letènite an etènite, tu es Dieu. Mentnan, lòske yo pale de etènite, nou wè yon premye etènite. Nan an, se konpleman sikonstansyèl lan, se la ke Bondye pral fè lòm. Sa vle di pral kreye lòm, mete dan le jaden d'Eden. Apre ke l fin mete lòm nan jaden an, li etabli les deux types de relations. Il y a les deux relations, il y a relation verticale et la relation horizontale. Maintenant, dans la relation verticale, se lòske li fin kreye mesyedam yo e li ba yo lòd, disiplin, li mete yo nan jaden an, e li di men sa pou yo fè e men sa pou yo pa fè. Bondye beni w. E lòm an swa vin gen yon kominikasyon. Sa vle di e, sa vle di pa la, Èv avèk Adan gen langaj pou yo pale, gen langaj pou yo kominike ansanm. Sa vle di pou yonn pale avèk lòt. Men kidonk, le Kreyatè an swa, kòman lòm pral rive an koneksyon? Se poutèt sa, avan menm, aprè menm de la kreyasyon an, li mete relasyon orizontal. Sa vle di ke lòske lòm ap kominike avèk lòm, e lòm gen kominikasyon tou avèk Bondye. Bondye beni w. Se lòske yo pral di inite a, se yon kominikasyon entèn ke lòm nan genyen atravè Bondye. Bondye beni w. E chak moun ki la aswè a, ou gen yon kominikasyon avèk Bondye. M pa konnen konbyen de tan, e konbyen de jou, konbyen dè zane ke w pa santi kominikasyon nan. Men lòske ou pa santi l, il faut réviser en soi ou menm. Se lòske Pòl t ap egzije yo retounen an swa, pou yo repanse lavi yo, si toutfwa kominikasyon sa a li pa koupe. Lòske lòm te bezwen kominike avèk Bondye, sa vle di ke lòm te gen yon tèt a tèt. Se sa istwa a rakonte nou. Kominikasyon sa a se linite ki fonde aparamman antre lòm avèk Bondye. Yo rele sa vètikal. Sa vle di ke lòm te gen posibilite pou ale kot Bondye. Lòm te gen manda a, kèlkeswa lè sitiyasyon oubyen kèlkeswa jan ke l ta vle pale avèk Bondye pou l al kot Bondye. Men aprè la désobéissance de l'homme dans le jardin d'Éden, nou vin wè yon kominikasyon difisil. Bondye beni w. Nou kapab remake isi, lòske nou di tèm nan maten an oubyen sijè ke n ap trete pandan 20 minit la, se linite. Èske w kenbe linite w la? Sa vle di ke depi lòm divize avèk lòm oubyen lòm tonbe totalman dans le péché, la pa gen yon kominikasyon vètikal ki fèt. Sa vle di ke gen anpil nan nou maten an, kominikasyon nou koupe depi trè lontan. Depi lòm divize avèk lòm, pa gen yon kominikasyon vètikal ki fèt. Bondye beni w maten an. Konbyen moun ki santi maten an, anpil dèzane yo pa santi kominikasyon ak Bondye? Nou bezwen repase memwa nou. Sa vle di ke lòm pèdi kominikasyon l. Nan omniscience de Dieu, Dye pral retounen an swa. Li pral vini antanke Mesi a pou tounen lòm an swa dans la communication verticale. Sa vle di ke nan premye kontra a, nou te wè lòm pa t gen kominikasyon. Men nan dezyèm kontra a, paske Mesi a pral vini antanke le Sovè, oubyen le Sauveur du monde, antanke le Messie, donk ki pral vini, pral retire lòm anba esklavaj sa. Mentnan, maten an, kominikasyon sa a, Bondye vin etabli. Lòske yo pale lè twa dispansasyon, nou wè nan dezyèm dispansasyon an, Bondye pral etabli kominikasyon sa a. Lòske kominikasyon dans la personne de Jésus, Dye pral etabli la communication verticale entre l'homme avec l'homme, e mentnan nou remake, malgre jan sa ye jodi a, nou gon ti kal kominikasyon pa rapò avèk nouvèl e kominikasyon oubyen si m kapab, si m pa kapab vle di oubyen nouvèl kominikasyon oubyen nouvèl ankò kontra ki genyen. Donk te gon premye kontra e vin gon dezyèm kontra. Bondye beni w. Dèlò, lòske Mesi a vini, li pral etabli kominikasyon sa. E malgre Mesi a vini, li etabli kominikasyon an. Le 50yèm jou aprè lasansyon, nou wè Jezi pwomèt e disip yo, malgre tout pakou misyonè l fin fèt, li fin etabli kominikasyon an, men li jije an swa, lòm pral divize avèk lòm, lòm pral trayi lòm, lòm pral kont lòm, lòm pral kanpe anfas lòm, lòm menm pral detwi lòm parèy yo. Li di pou evite jan de sitiyasyon sa yo oubyen prezante atravè lòm aprè lasansyon, li pwomèt yo yon konsolatè. Sa vle di ke depi lòm nan pèdi lapawòl, li pèdi kominikasyon l an swa. Jezi pral voye le Sentespri. Jezi pral voye le Sentespri kòm etan le konsolatè. E lòske l di l pral voye le konsolatè, sa vle di ke menm si lòm nan ta rive an defayans, l ap gen yon moun ki enstwi l oubyen pou korije l, pou mete l dans la bonne voiture, oubyen mete l nan bon chemen an. Sa vle di ke le jou ke Lespri a te vini e moun yo te nan dispozisyon yo, oubyen te rete dans l'unité e fraternelle la, e yo te resevwa Lespri a. Nou kapab remake, jodi a, anpil nan nou, nou resevwa Lespri a, men li pa kapab rete lakay nou, paske lespri nou souye, lespri nou boukante. Se vre nou adore an lespri, se vre nou adore, men Lespri a pa kapab rete abite nan nou. Anpil fwa nan nou, nou pa konnen, nou pa kapab imajine konbyen de frè, konbyen de sè, e nou rann yo ap imilye, oubyen nou mete yo nan men dyab deja. parapò avèk sa w di sou yo. Lespri nou pa disponib, oubyen kominikasyon nou koupe deja. Sa vle di ke kòman nou jije frè nou? Kòman nou viv nan inite a? Kòman nou rete konekte youn avèk lòt? Nou pa sèlman bezwen pou n vin adore, oubyen pou n wè moun nan sèlman salye l, men an swa konnen kiyès li ye, konnen kòman l viv, leve tou, Bondye beni w. Nou pa sèlman wè bezwen itilizasyon oubyen kostim ki sou mwen an, men an swa anndan m se yon potansyalite. Bondye beni w. Chak moun ki la gon enpòtans lakay Bondye. E depi nou pral jije lòt, n ap pèdi lakominikasyon avèk Bondye. E sa fè anpil nan nou, lè ap vin nan 1 Korentyen 11, gen anpil nan nou ki malad, ki ankò ki enfim. Poukisa tout maladi sa yo? Se paske nou chita nan lipokrizite, nou chita nan adore zidòl, nou chita nan fè tripotay, nan pale moun mal, regade, pale nan sa k pa regade nou. Nou pèdi la communication de Dieu. Se ke nou chita nan pale sa n pa konnen, nan regade sa k pa pou nou, n ap di sa moun pa di. Bondye beni w. Maten an nou bezwen retounen nan yon lòt kominikasyon. E si w pa retounen nan kominikasyon sa a, frè m garanti w pa gen sali pou ou. Mwen garanti w pa gen sove pou ou maten an. E si w pa gen kominikasyon, pa gen anyen k ka santi w ou gen sali a anndan w. Pou santi ke ou gen sali, il fo ke ou kominike avèk Bondye. Il fo ke ou santi la prezans de Dye. Nou pa sèlman bezwen ap vin chante oubyen manifeste an swa, men nou bezwen gen la pawòl. Au nom de Jésus. Bondye beni w. Nou pa vle pèsòn divize. E nou wè depi lòm divize, la prezans de Dye an swa pa la. N ap adore tout moun ankò an defayans. Se ke kominikasyon an li pa la. Nou di twòp bagay ki pa la. Nou rann twòp moun chite legliz. Nou mete twòp moun an pinisyon. Nou mete twòp moun an kaptivite nan kè nou. Lòm, nou remake les chrétiens d'aujourd'hui, pami les quatre institutions yo pale pou swiv lòm nan pandan tout pelerinaj li. E se sèl legliz ki fonksyone mal. Malgre w ap enstwi lòm nan, men l toujou kanpe kont ou. Malgre w ap montre l chemen an, men l toujou kanpe kont ou. Nou bezwen enstitisyon sa yo. Nou bezwen gamèl sa yo fonksyone. Paske yon kò, li gen plizyè branchman ladan l. Men tout branchman sa yo jwe yon wòl enpòtan. Men nou bezwen konn potansyalite tout wòl sa yo. Ou menm ou gen enpòtans ou m bezwen konn valè w. Lòske m pral kòmanse mete w an valè, kominikasyon Bondye a, l ap toujou rete nan nou. Nou pa t bezwen fè anpil kantik pale. Nou pa t bezwen di anpil bagay, men lòske nou rete nan kominikasyon, nou fin pale pandan tout jounen an. Bondye beni w. Bondye pa bezwen anpil bagay. Li di an de kòmandman. Kisa l di? Renmen Bondye e dezyèmman kisa? Renmen pwochen w. Ou pa bezwen fè anpil bagay. Ap pran sak kòlèt vin jene maten, midi, swa. Frè m, m ap di w sa ankò. Renmen Bondye e renmen patriyòt lakay ou a. Ou fin preche levanjil la. Levanjil wayòm nan pap janm dous. E anpil nan nou, e Jezi di, a Sezare de Filip, Jezi poze de grand kesyon. E kesyon sa te vrèman briyant. Lòske l poze su le tablo, li di mesyedam yo, Qui dites-vous que je suis? Et qui dit-il que je suis? Nan qui dites-vous? Nan kiyès ki di? Anpil moun te di, Zakari, Miche, Jeremi, tandòt, Ezayi. Yo pale de li. Men, an kèlke sòt, men moun ki avè w la jiska mentnan, li pa ka konn kiyès ou ye, ki valè w lakay Bondye. Men frè e sè, nou bezwen fè dè zefò. Ann mete tout moun an valè, paske nou sòm dè kretyen. Pa gen ni youn k ap anlve kite lòt. Nou bezwen ankadre chak youn nan pami nou la. Nou pa gen pou n voye jete, okontrè, nou genyen pou n ranmase. Nan ki dit-il? Anpil moun pale de li. Anpil moun di se Eli, anpil moun di se Mesi a. Men se yon bòlèt ke yo jwe, paske yo pa dòmi avèk Mèt la, yo pa konnen l an swa. Nan ki dites-vous? Aha! E jodi a, jiska mentenan, si m ta mande legliz la la, kiyès pastè Daniel ye, anpil moun p ap ka reponn. Yon moun k ap fonksyone avè w, ou bezwen konn kiyès li ye, ki moun li ye. E pou w fè levanjil, ou bezwen lè 4 poto sa yo. Ou bezwen gon temwanyaj. Ou bezwen gon yon dat de apèl, jou Bondye te rele w. E ou bezwen Nan tèt a tèt ou ak Bondye, ou bezwen konn ki mo Bondye te di w nan dat de konvèsyon w nan. E si w pa gen temwanyaj sa yo, frè m, w ap danse, bat banbòch, men se pa anyen ditou. E Labib di klè, gen anpil nan nou la, se dyagidi yo ye, yo p ap janm ble. E lè fo pwofèt yo deja enstale pami nou la. Nou dwe prete atansyon. Nou dwe prete anpil atansyon. E moun sa yo, pou anyen yo di w t al di. Pou anyen yo rann moun imilye w. Pou anyen yo mete w nan kouri moute desann. Faites attention, ce sont des faux prophètes. Gen anpil jèn fi maten an, anpil jèn gason, lavi yo ap fini mal paske nou menm ki lèzaje, Labib di, nou menm ki anfan, nou menm ki vyeya yo, nou dwe gen yon panse ki laj, oubyen nou dwe gen vizyon. Jèn yo menm, nou dwe gen sonj, epi jèn yo dwe gen vizyon. E lòske nou gen sonj atravè jèn sa yo, e lòske nou menm nou chita sou yon baz de kritik, sou yon baz de pale moun mal, sou pratike le peche, e jèn sa yo, kòman lavi yo ap pa fini lakay ou? Nou kontribye nan tout sa k ap pase jèn fi sa yo. Nou menm madan marye, mesye marye, nou kontribye ak jèn gason sa yo ki gen plizyè baton pwochte sou raf yo. Se ke nou pa kominike avèk Bondye. Nou pèdi la kominikasyon. E konsa jèn yo tou ap pèdi dans la fornication. Jèn yo fin vann kò yo. Y ap pèdi pami nou la. E anpil nan nou pa ka revele sa k ap pase a. Paske nou pèdi la kominikasyon. Nou bezwen retounen maten an. Nou pa bezwen vini legliz pou chante sèlman. Men konn kisa w vin chèche. Idantifye ou menm menm kiyès ou ye. Bondye va idantifye w menm. Li va di kiyès ou ye. Jèn fi sa yo, nou bezwen dèzòm k ap panse. Nou bezwen dèzòm ki an kominikasyon. Jozèf te nan tèlman kominikasyon ak Bondye, pèp Izrayèl la pa t kapab peri, paske l te yon òm serye e fidèl. Jodi a, nan fidelite pastè Danyèl, gen anpil nan nou k ka reyisi sali a. Nan fidelite sè Jeral, gen anpil nan nou k ka jwenn sali a. Men si se sè Jeral k ap dispèse lapawòl la, e li se li k ap kritike tripotay, kote sali sa ka vini pou lòt la? Mè frè e sè, nou menm lèzaje, nou bezwen debarase nou maten an. Lespri nou souye de peche. E pa sèlman yon moun ki fonksyone dan lavi seksyalite. Nou chita sou li, se li sèlman k peche. Men lòske w al di yon moun te di yon bagay, li pa rekonesan de sa w te di l di a, ou ta dwe mete, ou ta dwe chita menm kote avè l dèyè a. Ou ka touye l tou. Se manchèt la k pa nan men w. Men frè e sè, aswè a, e maten an, padon, nou bezwen retounen nan la koneksyon. Nou bezwen retounen nan koneksyon yo. Lòske nou konekte avèk Bondye, pèp sa pa ka peri. Pèp sa pa ka peri. Jenès sa yo pa ka chita vann kò yo konsa. Nou gen anpil jenès ki pran menm 3 kabès, 4 kabès, paske nou chita sou kritik, nou chita sou pale moun mal, nou chita nan pale sa k pa regade nou. Jèn nan menm yo ap fin peri. Maten ann pran konsyans. Mesye marye, madam marye, ann wè se ki eta ou chita maten an. Èske w gen kominikasyon avèk Bondye? Èske kominikasyon nan li la? Se vre nou te kapab evolye. Bondye bezwen w, ou gon kapasite ki tèlman fò lakay ou. Men nan chita, nan mele nan sòs ki pa pou ou, ou pèdi kominikasyon. Men frè e sè, debarase w maten an. Bay moun kote w la lamen, di l debarase l, debarase l. Souke l, di debarase l, debarase l. Debarase l, debarase l, debarase l. Di l debarase l, ou mèt di l sa fò. Debarase nou maten an. Madam marye, mesye marye, ann debarase nou. Sa k nan men w nan li pa pou ou, mete l atè. Bondye beni w. Bondye beni nou. Nou bezwen debarase nou maten an. E si w pa debarase w, paske Dye di nan Oze. Bondye di Oze, pèp mwen an ap peri akoz yo pa gen konesans de la pawòl. Kisa l di Oze? Pèp mwen an ap peri paske yo pa gen konesans de la pawòl. E maten an, ou menm ki gen konesans pawòl sa, Ann debarase nou pou tout pou lòt moun ki peri pa peri sou kont ou. Ou pa konnen yo pri yon nam. Nam nan valè chè lakay Bondye. Bondye te avèk 100 mouton. Youn rete, kisa l fè? Li lèse 99 yo, l al chèche grenn nan. Ou menm ou di zafè dekale. Non, ann chèche la communication de Dieu. Ann chèche linite, ann viv ansanm. Men yon pwojè. Aprèmidi a la, gen pami nou la, inite a. Men yon pwojè pastè mete la, mwen onore pwojè a. Mwen onore pwojè a. Nou pa sèlman bezwen lapawòl pou n viv, men nou bezwen manje tou. Bondye beni w. Nou bezwen manje. Gen pami nou la, apre nou sot la, se nan bis piti a ou ka pase pran de gode diri, pase pran. Men n ap mande avèk lidè yo tou, mete dèzòm serye, mete de moun ki gen laprezans de Dye. Pa mete moun k ap vin rann pèp la ògeye plis dèyè de gode diri a. Mete de moun serye. Gen moun se rad ki sou yo, men pa gen anndan moun anndan yo. Yo pa gen moun anndan yo. Maten gen moun ki poko debarase yo. Ou pa ka mete nenpòt moun jere zafè Bondye. Jetwo te di Moyiz, chwazi dèzòm kapab. Sa vle di ministè a pa ka kontinye san ke pa gen dèzòm kapab ladan l. Si se moun enkapab, pa gon evolyasyon nan ministè. Se òm kapab, Jetwo te di, chwazi kwa? Dèzòm kapab. Nou bezwen dèzòm kapab. Nou pa bezwen de moun ògeye ki la k ap dirije. De moun anyen yo estomake. Anyen yo gentan estomake. Men frè e sè, ou mèt wè moun nan jan l te abiye. Eseye fè l yon ti malèz. Anyen li gentan pa moun ankò frè m. Moun sa yo ou pa ka mete l dirije zafè Bondye. W ap gate w ap gate zafè Bondye. W ap pèdi la prezans de Dye. Se poutèt sa, menm jan m te di l, de kò pwofesyonèl k ap selebre la Sentsèn. De kò pwofesyonèl, Bondye beni w. Èske nou la avè m maten an? De kò pwofesyonèl k ap selebre la Sentsèn. Si gen 10 ladan yo k ap selebre, men k ap priye sou Sentsèn. Epi si gen 5 ladan yo k pa pwòp, jèn fi sa yo pa ka pa pèdi. Jèn fi sa yo pa ka pa tonbe nan idolatri. Moun k ap priye sou Sentsèn yo, lavi yo pa pwòp. Lavi yo pa an règ. Yo nan tripotay, y ap di maten, midi, swa. Y ap brase zen maten, midi, swa. Epi y ap priye sou Sentsèn. Gen de travay se ou Bondye konfye l, pa pran moun met ladann tande. Si w met moun ladann w ap jwenn a Bondye. Bondye te rele Moyiz, li pa t rele Farawon, li pa t rele Jozye, li pa t rele Kalèb. Apre Moyiz, w a tande non an site. Men aprezan, se ou l te rele tande. Pa pran moun met sa Bondye ba w fè tande. Inite a se avè w Bondye genyen l. Kominikasyon li pa anvè lòt moun ak Bondye. Men kominikasyon li anvè ou menm avèk Bondye. Men frè e sè, nou menm k ap adore ki gen mikwo maten an, ann pwouve linite nou an nan Bondye. Ann pwouve linite nou an. E si gen de sipèvizè k ap travay ki pa gen patipri. Gen de moun nan tanp maten an, se pou yo pa t kenbe koup lasentsèn nan men yo. Ou pa ka ap adore pou gen moun ou pa ka prese lamen. Kòman inite sa chita? W ap adore, w ap prese, w ap preche, epi gen moun ou pa ka prese lamen. Gen jèn fi ou pa ka di bonjou. Gen jèn fi ou pa ka pale avè l. Nou bezwen debarase nou. Ann debarase nou maten an. Ann debarase nou. Sali a li tou pwòch. Sali a li tou pwòch. M te gen 20 minit sèlman. Sali a li pwòch. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni nou. Sali a li pwòch. Ann pran konsyans. Frè m, sè m yo, ann pran konsyans. Ann pa chita sèlman pou vini, oubyen pou vin wè m fè m vin legliz. Men nou twonpe twòp moun. Nou fè twòp moun kwè nan nou. Nou twonpe twòp moun, nou twonpe legliz la twòp. Madanm marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason. Nou twonpe twòp moun, ann debarase nou. Sali an li pwòch. Ann debarase nou de tout souyi sa yo. Kò nou souye twòp, Bondye beni w. Ann debarase nou. Ann kenbe inite a. E depi nou divize, n ap pèdi la prezans de Dye. Ou pa ka santi la prezans de Dye si tout fwa pa gen kominikasyon nan mitan nou. Lè w divize avèk mwen menm, kote w ka santi la prezans de Dye? Ou pa ka santi l frè m. Se fab w ap fè. Se voye moute l ye. La prezans de Dye li chita nan yon kominikasyon de frè avèk frè. Bondye di manje ansanm, bwè ansanm. Manje ansanm, bwè ansanm. Ou pa ka nan kominyon avèk Bondye epi w sispèk gen moun la k pa kapab. Si w gen posibilite pou w pa pote yon sak diri vin nan pisin nan. Chak moun ki grangou, Li pa vin dèyè manje. Men l nan mitan frè l avèk sè l. Se pou l pase nan bis midi a la pou l jwenn diri pou l al manje. Moun ki gen lwil, pa pran lwil, pran diri. Moun ki gen diri, pa pran diri ankò. Pran lwil, pran sa w pa genyen an. Pa pran sa w genyen deja. Ann pa pran tout met nan vant nou. Gen lòt moun ki grangou. Se pou sa l di gen moun ki manje, vant yo plen, men genyen ki grangou. Gen moun ki tèlman manje vant yo plen, yo gonfle. Epoutan gen moun ki grangou. Non! Ann chita sou baz inite a. Ann pataje nou an lespri, an nou menm. N ap santi la prezans de Dye. Danyèl, kominikasyon de Dye te tèlman ejayi nan Danyèl. Lòske Danyèl pran nouvèl, wa a fè yon vizyon. Epi, li mande wa a, li mande majò dèle, li ale kot wa a, li di wa, mwen aprann ke ou fè yon vizyon, men ou pa ka jwenn entèprèt ki pou ansenye w oubyen pale w de vizyon an. Danyèl di akòde l delè, kote li ale, l al kot mesye majò. Epi, yo siye pou Danyèl, yo voye l ale. Kiyès Danyèl ale? Bondye beni w. Lèske nou rete nan kominikasyon, oubyen nou rete nan inite a, n ap wè kòman de maladi ap geri nan mitan nou. N ap wè kòman nou se yon boul dife. N ap wè nou se yon lòt bagay nan zye Bondye. Lòske Danyèl pati, kote w konn Danyèl ale? Li al jwenn Sadrak, Mesak, lòt konpatriyòt li yo. Se frè li yo l al jwenn. Ou menm, ou ta santi kèk ti prezans de Dye lakay ou. Ou ta di ou fin konn Bondye. Oubyen ou gen Bondye a pase tout moun. Men nan li menm li chèche lòt yo. Paske lè l konnen nou twa reyini ansanm, devan Bondye nou se yon pakèt bagay. Ou wè inite a, wè kisa l ka fè pami nou? Lè nou detwi, wè kòman nou detwi Bondye? Nou detwi Bondye twòp mezanmi. Ann retounen. Nou detwi Bondye twòp. Depi nou divize nou detwi Bondye. Paske la prezans de Dye ni nan lòm. Depi ou wè lòm kiyès ou wè? Ou wè Bondye. Maten jèn fi jèn gason, madanm marye, mesye marye, nou detwi Bondye twòp. Nan lespri nou, nan chè nou, nou detwi Bondye. Men nou bezwen retounen maten an. Nou bezwen debarase nou de souyi sa yo. Pou ke yon inite kapab etabli nan mitan nou. Pap gen de sòt de maladi sa yo. Jèn fi pap ka fè dezòd. Jèn fi pap ka nan souye de lachè. Paske l konnen, inite sa k nan legliz la, monchè l pa ka fè nenpòt bagay. Jèn gason sa pap pwochte nenpòt jèn fi sou raf li. Nenpòt 3, 4, 5. Non! Paske l konnen la a, Piscina Divina, se yon lòt bagay. Bondye beni w! Bondye beni w! Nou bezwen resouye maten an. Bay moun kote w la men pou n fini. Di ann debarase nou. Ann debarase nou. Pa gade menm si w te chèf, di ann debarase nou. Menm si w te mayestwo, sa w te ye a, di ann debarase nou. Menm si w te dam misyonè, di ann debarase nou. Nou menm ki responsab yo, debarase nou. Pou ke pèp la beni. Pou ke pèp la beni. O non de Jezi. Pou nou fini, n ap bay dènye mo sa pou nou fini. Maten an, lòske ou pran konsyans, Bondye va chanje eta ou. Bondye di l ap chanje moun ki gen konsyans. L ap chanje ou.